ki mete yo nan sitiyasyon yo ye a la. N ap di yon sèl bagay lapolis. Chèf polisye, met tèt nou ansanm. Gon konplo pou yo touye nou nan peyi a. Li pa nòmal jounen jodi a pou gen tout polisye ap mouri la. Se pa pwoblèm. Li pa nòmal jounen a pou polisye ap mouri konsa. Li pa nòmal. Pa gen anyen ki di pou yo. Jodi a nèg la yo tiye polisye yo epi yo menm chè yo pa ka jwenn. Li pa nòmal. Jodi a la Christo ap sipòte. Christo ap sipòte lapolis nasyonal. Nazon ap sipòte lapolis nasyonal. Nou pa peye lajan. On sèl bagay n ap di chak polisye, kòmanse wè kòman gen met tèt nou ansanm. Nou bezwen lanmou anndan enstitisyon an. Le DG pnh fè apèl avèk polisye yo, moralman yo pa bon, moralman pa bon. N ap di on sèl bagay, sa k ap fèt la la, fò l dire kèlke jou, men se pou polisye yo ka jwenn yon asistans, fò polisye yo jwenn jistis, e wè jistis sa, li pa dwe politik. Politisyen pa te nan sa. Mèsi bokou. Mwen avè nou aswè la, jouk li jou. Pa ka konsa. Bon bagay, bon bagay! Pa ka konsa. Mèsi bokou, mèsi bokou. Gade, montre ke Nazon Christophe sipòte lapolis nasyonal paske yo gaspiye nou twòp nan lari a.